M ap bay Kendy yon pwazon m pete fyèl li. An nou poze la baz, sa k pase menm menn? Ah, ou konnen, fon pase wè kay la la menn. Monchè, m sezi, m wè kay la kase fini menn. Ah, m ka ret yon 3 semèn pou kay la fini la, menn. Afè kay la fò m retire kò m ladan l. Non bon, oblije menn, paske vi a e konsa l ye menn. Ou pa ka rete tout jounen nan loyal menn, fò w oblije fè yon fason pou w konn yon kote a dòmi menn. Fò m sot nan kay la. Monchè, m te jis fè w vin la menn, se pou yon senp ti bagay menn, sa m di w la menn, paske tout sa m fè baz, ou te ban m yon pakèt pawòl vre de sa w t ap pale menn, m eseye fè yo menn, anyen pa mache menn. Tout sa m fè menn, Kati pa janm vle padone m non menn. Kòman li pa janm padone w toujou menn? Manzè pa janm vle padone m menn. Malgre m voye yo ale ranpli misyon pou mwen menn, e m te fè plan ansanm avèk yon dam menn. M voye dam nan ranpli misyon pou mwen menn. Dam nan ranpli misyon an menn. Relasyon an kraze menn. Manzè pa janm vle padone m menn. Tout m al kot manzè menn, m ap pale a manzè. Manzè vire menn, kite m kanpe tankou se yon chen menn. Bon, ou t ap pale m de yon fanm wi menn, de. Tina menn. Wè, de Tina menn. Wi, manzè menn. Kòman w ye a manzè menn? Ah! M ap pete fyèl Kendy. Fraz ou tankou l mouri, li pa janm sou latè ankò. Wi, pou misye mouri menm. Pete fyèl misye. Monchè, m pa ka fè fòs krim sa. Oh, poukisa? Misyon sa enposib. Pou sa w rele m la, pou m bay. Wi. Bon m di w, bon m di w. Ou wè Kendy yon jèn li ye, mwen menm yon jèn mwen ye. M ka konprann Kati se te mennaj li, li vin jwenn mwen yon sitiyasyon, li vin ede m. Kati vin renmen m, vin renmen Kati tout bagay sa yo. Men, m pa ka pot kondanasyon pou mwen. Kendy pa merite lanmò. So, mèsi pou konsèy la. Nou pa fè vyolans konsa. Pwoteje tèt tande. Donk konsa w fè m wont menm. Non m pa fè w wont. Be careful tande. Monchè, manzè bon. Mèt ta di w menn manzè son moun mèt la ki toujou la pou mwen menn pandan m ap di w sa menn. Manzè toujou rele m souvan men se yon sèl bi manzè kanpe menn. O wi si m pa ansanm avè l, o èske m pa renmen l, bagay sa yo. M fin imajine byen menn, manzè pran yon lèd moun sa m di w la menn. Sa l gen? Li pa gen anyen menn. Pye l kase menn? Manzè pa gen anyen menn. Èske pye l gen ponyèt li bay? Manzè swa patnè m, manzè swa menn. San l pa gen anyen menn. Men w konnen bagay Kati a domine m menn. Ah monchè menn. Li domine menn. M pa wè sa m fè nan bagay sa non papa. Si yon fanm ap domine w, yon fanm ap domine w, se kite l ranplase yon lòt menn. Monchè, m renmen Kati anpil. 2021 an papa, moun pa sipriye fanm ankò papa, yo depoze yo pran lòt. Sa w di an reyalite menn, se ane chanje menn, nèg sipoze chanje tou menn, men gon bagay pou toujou konnen menn, dèfwa w konn wè kantite tan ou gen ansanm avèk yon moun menn, pou jan ou te ye ansanm avèk moun nan menn, pou vin wè ke kounye w pral nan yon lòt relasyon menn, e lòt relasyon w pral ladan l ou pa konnen se pou yon lòt moun. Chet menn. Mesye gad kote m bay misye yon pawòl la misye pa pran pawòl la menn. Chet. Sa m ta fè la mesye? Ki plan m ta fè la ankò la? Chet menn. Se konsa patnè. Se le pli souvan ou ka wè ansanm avèk moun nan men ou al pre moun nan ke ou pa konn ki jan de moun li ye paske le pli souvan moun nan ke ou pa te ansanm avèk yo moun li moun nan kite ansanm avèl paske l pat bon men ou vin al pre moun sa wap toujou nan pwoblèm men konn sa m di w la men. Antouka papa moun pa sipriye moun nan 2021 an bay se sa m di w la men antouka men pran Tina men. Sa sa w ka fè avè patnè m nan? Antouka m pa rete non men. Antouka kòm ou toujou la m pran patnè m sa w di m nan men m ap gade m wè baz. E m tap pete fyèl Kendy vre. Jan m renmen Kendy sa la m tap pete fyèl li. Katy m tap touye monchè m tap fout Katy yon pwazon m pete fyèl kaka m te ka gen nèg la menm. Antouka vrèman vre men sa wa di a se yon reyalite papa. Yon reyalite li ye men. Se i gon pa de verite ladan paske Wa ka nan soufri pou moun nan men si moun nan vle w byen si l pa vle zafè gate men lavi kontinye men fò chache yon lòt moun antouka men sa pral al fè 3 zè la ban mwen si ma fè yon vire la men al kot machin nan men chache yon bagay m manje papa. Bonswa demwazèl. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, ou menm? M anfòm wi. Ou la menm? Non. M pa t kwè l te konn zanmi m. Bon, kontan m pa zanmi w, men m pa rete kò w byen. M te wè m te wè w yon fwa, m pa konnen. E ou ki fanm Deka? Wi, ti cheri, m pa fanm Deka non, jis yon misyon m te vin ranpli, m pa konnen. Yon misyon te vin ranpli? Ya. Fòk te pran woz an. Mesye, dat misye mete m tann li la, m pa janm wè kot misye ap soti. M pa janm wè la, piga misye vin fè m mete m kanpe la pou m pa janm wè l. Kèt men. Po, po! Sa k gen la? M kanpe la men. Monchè, sa w konnen pase li. On bagay m te pase pou yon lòt bò a la men, pa men, ti bagay m distrè m. Ou toujou ap bwè gwòg menn. Kite sispann nan bagay sa wi papa. Ou konn bagay la fò distrè w ti moun. Yo menn. Monchè pou sa m te di w m bezwen an menn. Kaka voye sou mwen frè. Ap fè sa. Kaka voye menn. Bon m te rive sou manzè lè m rive men jan w te di m nan. M fè l konsa. Aprè sa m wè manzè kanpe. Manzè genlè ap fistre wi janm wè a la, mwen m panse fò manzè ta tounen ansanm avèw menm. Kendrick te voye m ranpli misyon an pou li. Oh, ki bagay kap pase la? Kòman Kendrick te voye w la? Ya. Non, ou fin pran nèg ou nan menm. Kounya w ap di m oh e Kendy pa vre? Ou pa kwè m? Kisa, kisa ou vle pou m fè pou w kwè m? Men plan an pa mache. M al kot manzè m mande l padon, manzè pa vle, se bliye m nèt, tout bagay l ap di. Non, ou gentan konnen e fanm li ye, l ap fè ti kapris kanmenm menn, e ou konn manzè renmen. M konn moun nan, men sa sa la pa padonab ankò la menm menn. Manzè kite m tout bon vre. Pou jan m pale avè l, epi pou jan w al pale avè moun nan, ou di moun nan dyaspora sou ye, m panse manzè te ka fè yon lòt reyaksyon menn. Men anyen pa mache la non menn. Ebyen sa n ap fè, n ap jwe yon lòt plan ankò? Monchè m pa k jwe yon lòt plan menn, m ap bay moun nan vag menn. So moun nan kite w menn, pou m di w, 2021 moun pa soufri pou moun non. M sot bay salopri a vag m pran yon lòt moun mwen. Men non, w ap soufri, men gwòg w ap bwè la wi menn men. Non menn, m pa bagay menn, m konn ti gwòg sa fò bwè l. Ay si w pa pran kout tafya, ou pa al yon yo ka fou nan peyi sa. Bon, e nèg la ou te gentan pran l deja, ret avè l. Ay sa w di m nan wi pa enterese m la non. Enben, ban m di w yon ti bagay, pa gen bon deyò ankò non paske tout bon yo gentan nan men mèt yo. Demen si Dye vle pi gwo regrèt. Monchè, sa w konnen ki pase, m ap bay manzè vag. M panse ke n ap pran ankò pou nou pale, pou n di men kijan tèl bagay, tèl bagay ye menn. Antouka menn, e sa m te bezwen vin di w menn, m te di w plan an pa mache. M bay manzè vag menn. M pa kwè manzè ap janm janm wè m ankò pou l pale avè m. Jan w wè m di w la menn. Mwen, se mwen menm, m pa t ap bay vag pou sa non papa. Monchè baz, kòm nou pa prete menn, m pa prete menn, felisitasyon ou konn jwe. Nou te byen jwe menn. Ebyen tchwe, sa n ap fè? Bon, si gon lòt misyon, m ap rele w. N ap fè isi menn? Ebyen, gon plezi la menn. Nou pral enjoy wi menn. Sa w panse? M ale non. Bèl demwazèl. Men mwen wi. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M pa pli mal e ou menm? Mwen trè byen. Ou konnen Jezi renmen w? Jezi renmen m? Wi m konn Jezi renmen m. M ta renmen fè li fè apèl avè w, m ta renmen pou w swiv li. Ou t ap vin pi bèl. Yon bèl timoun ou ye wi. Evre? Ou pa panse si w ta aksepte Jezi ou t ap vin pi bèl? Salut sista. Kòman w ye? Mwen byen wi. Ah, w ap fè bèl madanm. Kouman sa, e pa w k ap fèt? Men mwen te bezwen w nan wi. Ah, pou menm bagay fè Tina ki fè m vin la wi. Sa l genyen? Sa l fè w? Avanyè, madanm sa manke bat mwen, madanm sa pran pou sad ou menm. E pa ti pou sad non. Pou menm afè bagay, Tina, pou menm afè bagay sa. Ban m di w yon bagay menm. Poukisa w kanpe m nan wout mwen la? Ou ban m Jezi? Pou Jezi w ap ban mwen ki fè w kanpe m la? Li vle sove m? Bon ou menm ou bezwen pou Jezi sove w epi w ap vin pantalon. Pa gade sa cheri. E pa jan abiman e pa li ki enpòtan. Se Madanm kè ret nan wòl ou tande madanm. An pasan ti cheri m gon bagay m ap mande w. Oh kisa keksyon nap poze men jounalis nou ye. Kòman l ba w pousad la? Non li map bay tripotay sou li, map bay tripotay, poutèt sa l banm pousad la. M tèlman sezi, m pa kwè Tina tap fè w bagay konsa. Men Tina chache vin kot pou bon, kòman kisa nou di de li la pou lap pede anmède kòl la? M tande w m bay, m pran tripotay nan bouch li, m pot ba ou. Ah sa va pa. Tèt chaje. M tèlman sezi depi aprè bay sa 2 minit. Ou pa bezwen di nou sa, nou pa jounalis. Sèlman yon kesyon map poze, silvouplè. Kisa li la? Èske w pa konnen ti patnè ki rele Dekan? Jan m wè w kontan la, ou genlè konnen li? M sonje m rekonèt yon moun ki rele Deka wi, men m pa konn si e pa w la. Depi w konnen yon moun ki rele Deka, konn se pa m. Men si w pa ka fè m jwenn li silvouplè. Ha Bon m te ka fè w jwenn li vre madanm men pou m ta fè w jwenn Deka fò w ta ban m 10,000 goud. Mwen pa rete non men n ap wè sa n ap fè avèk manzè tande kite l. Antoulèka pitit, fè pridan wi. M ap fè pridan. Li pa ka fè m anyen pitit. Antouka ou menm ki pou fè pridan sa se ou ki. Non mwen m gentan fè pridan m konn kiyès li ye m gen kontwòl li trè byen. Li pa ka fè m anyen pitit. M pa gen pwoblèm pou m ta ba w lajan. Paske m anvi jwenn li anpil. Men sèlman, m ap ba w, w ap ban m yon. telefòn ou. W ap ban m tout done yo epi mwen m ap voye kòb la pou ou. Ah, enben m p ap gen pwoblèm non pou m fè w jwenn li men w ap met nimewo telefòn ou la sou telefòn mwen. Apre sa pou m ka pale ansanm avè w. Men ou menm tou fò w ta pran pa m nan, pou ta ban m, pou ta di m kisa k ap fèt. Paske m ta renmen jwenn Deka anpil. Ok. M mete nimewo l la. Nenpòt lè depi w rele m w ap jwenn mwen. Enben ok cheri. Rele m wi. Rele m pou ban m tout enfòmasyon. Ah enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Pa gen pwoblèm, m ap rele w. Epi ou konnen afè bagay Kendy a tèlman ap domine m la, kote la m pran moun la pou sou mwen. Enben ale non pitit. L ap bon. Pa konnen. Ok, n ap ale? Ok. Dakò bèl. Jezi renmen w tande. Ah madanm, ay lòt bò a Jezi la tande madanm. M ta swete w aksepte l anvan pita pitit. Ale madanm, de moun an Jezi la. Ou wè Rose, sa fè 3 desepsyon wi. Poutèt m ap pale de Jezi, poutèt levanjil la m ap bay. M p ap pran katriyèm nan, ou wè fwa sa, m ap pral fè manbo. Paske depi m timoun, yo te reklame m pou m fè manbo. San m pa t tann apèl Jezi, m te kouri antre nan levanjil. M p ap pran katriyèm. Hehe, kisa w di m la? Ou pral nan manbo? Anben, ou pa konnen Jezi gran vre? Fò w pran desepsyon wi nan lavi sa pitit. Menm se pawòl Bondye w ap preche, fò w pran desepsyon. Wè e Rose. Wè pa wè, manbo l ye. Pa di m anyen non, m p ap tande w non. Manbo l ye. M p ap pran plis ankò. Paske lè m te antre nan levanjil la, e pa Bondye ki te rele m, e mwen ki t ale. Hehe, tèt chaje. Sa k ap fèt, fanmi? Poze wi, sa k gen la? Poze, ou anfòm? M anfòm wi, e pou ou? Mwen trankil non. Mwen gen yon bagay antouka mwen anfòm wi, sa k pase m? Bagay yo kòmanse chanje pou ou wi. A men ou konnen n ap fè efò. Men sa w konnen k pase? M konnen m al kot Kati pa gen anyen k mache. Kati m fin rele l li ban m randevou m al kote l. Lè m rive lotbò a, li kanpe m ap pale avè l. Oh, Kati voye m anlè l pa atrap mwen. Pase manzè pa pran pawòl? Li pa pran pawòl. Epi, sa ki mal la, je jan manzè ale a. Wi, l vire l ale, gade. Menm fon ti kout je l pa fè dèyè l vire dwat l ale epi l ap bougonnen, l ap rale tankou sou moun ki nan kont bagay sa yo a. Genlè jan bagay yo ye a. Li pa renmen w, li gen dwa ap fè ti kapris, ou konnen kòman fi ye. M pa konnen si se yon lòt plan ou fè paske fò ta di bagay yo genlè pa mache. Non, bon m te ba w prèv mi amor. Kote w pral ale la? M pa m sòti la, ou manke rete kèm la a menm. Tout lasent jounen w nan lari w ap mache, de kisa w ap mache? Dèyè Katya, Kati ebyen Katyana m pa konnen an. De kisa w ap mache konsa? Pale menm non l ou pa ka di byen. Cheri pa pale m de moun sa. Lè w pale de moun sa ou vle fè m fou. Ebyen entonse se sa pou m di paske toutan w ap mache dèyè Kati, yon Kati, yon Kati, yon Kati, yon Kati. Tout sa Kati di w ap mache menm dèyè Kati toujou? Oh. Cheri yon ti ou pa yon ti anana m sot dèyè pou m bwè. Mwen m pa nan Kati ankò non mwen. Kounye a pwoblèm Kati a fò bwè kleren kounye a. An kleren sa ye la? Klalo kleren. Cheri e pa nan lari a pou n ap fè diskisyon la. M sot la mwen. On epi yon kote m ta prale la, bon m tou ak kote a. Kounya kote w sot la men tèt ou nan tèt ou pay nan tèt ou men se sa yo ye la. E m ap mache nan lari a pay tonbe nan tèt ou. Ou fou kounya. M pa renmn tal cheri avan zanmi. Men sa w ap fè, enben al lakay la mwen m ap vini. Lakay la nan, m pa pral lakay la, m pral lakay. Bon. E si w sot bay m leson fè pou mwen. Ou konn sa m di w la? W ap renmen a misye pou tout bon vre. Ou tande sa m di w la? W ap renmen avè l pou tout bon. Paske si w pa renmen avè l pou tout bon vre, sa k pral fèt la l p ap ka fèt. Kounya sa se yon lòt faz. Wi, se yon lòt faz. Paske tout sa nou fè, pa gen anyen k ka mache. N ap pran faz sa pou nou wè èske nou p ap fè yon reyalite ladan l. Se pou di m èske w ap pwomèt mwen w ap fè sa wi. W ap ansanm a misye pou nou ka fè sa. Pou m ka di w sa m ap fè. Bon, ou konnen depi se pou ou m prè a tou. Anben ok. Men sa w ap fè. Ou wè lè w fin ansanm avèk misye. W ap ansanm a misye epi ba l ti randevou, soti avè l, mache avè l, antre nan ti restoran avè l, al sou ti plas avè l epi. Pandan w nan restoran ansanm avè l la, m ap ba w bagay, pandan w achte manje m ap mete l la, m ap pete fyèl misye.